Ou menm ki jeneralman se sou computer ou ye, l on ti jan pi difisil. Si se nan telefòn, li t ap tou, ou t ap tou gen aplikasyon an enstale sou telefòn ou. Jan w wè a, e yo mande nou pou nou ale nan BB Code. Apre sa, w ap nèk fè foto sa, epi tou w ap fè konfime. Nimewo kòd yo ban mwen an, nou kapab wè l nan ekran, se 7 5 7 0 0 7. Ok, depi m fin fè sa, epi tou m fè konfime. Ok, nou kapab wè, yo di m tranzaksyon pa m nan, li fèt avèk siksè. Sa vle di, mwen peye kont dlo m e atravè konpitè lakay mwen. Men, gen lòt mwayen, ou kapab peye l nan kachè elektwonik, ou kapab peye l dirèkteman sou telefòn ou ki t ap pi fasil e toujou. Se la nou kapab di w e men kòman ou kapab e diminye tan e pou peye kont dlo kouran. Kisa nou pral fè? Nou pral fè yon dezyèm egzèsis ki pou kapab klarifye w pi byen nan kòman pou itilize aplikasyon. E m ale la, m pral fè yon lòt peyman, m ale nan Novo Pagamento, ok. Yo mande m kòd la. La, kounye a la, m pral peye, m kapab di w CPFL ki se kouran. Ok, m kapab wè l. M antre, m pral tape kòd yo mande m nan. Se 83 64 7 0 1 2 3 4 5 6 7 3. 85 87 0 0 40 3000. 86 66 96. 83 40 37 38 87 251 1 0 41. Yo di m nan kòd m ap antre yo gen youn ki pa byen antre, m ap refè l ankò. Ok, n ap di dat nou vle peye dlo sa, li p ap valab ankò. Yo mete l la apati de demen ki se 23 uityèm mwa 2018. Kounye a mwen m ap peye l, m chwazi peye l jodi a. Otomatikman, yo ale dirèkteman sou kont mwen. M fè konfime. M fè menm bagay la ankò. Nou kapab wè e mwen rive peye kont dlo m avèk fasilite. E nou kapab gade videyo sa, gade l, regade l. Nou kapab wè l yon ti jan long, enpe long, se paske nou ap apèn ap fè l e pou ou. Sou konpitè li yon ti jan pran tan, men si se te sou telefòn ou, nou t ap kapab diminye tan sa pa 2 oubyen pa 3. Ok, se te yon plezi, se te zanmi w. Guerlink Zoriska ki te pote videyo sa lakay ou. Ou menm nou kapab mande w si w ta renmen yon lòt Ayisyen e kòm nou fè videyo sa an kreyòl kapab jwenn kòman li kapab diminye tan nan jounen ke nan de jou an jou l ap fonksyone, li ou kapab pataje videyo sa ansanm avèk li e ou kapab e enskri nan kanal YouTube nou e lè sa w ap ba nou yon bon ankourajman pou nou kapab vini avèk de lòt videyo pou jan w gade wè nan meni an nou gen pou nou kapab montre w kòman pou fè tranzaksyon de bank, de kont an kont, kote ke ou kapab itilize katon de kredi w, kote ke yon lòt bagay ki fasil, ou wè sèvis sa ki make cambio a, ou kapab rete devan konpitè w, avèk akò ke Bank du Brésil, bank ke m genyen an, genyen avèk Western Union, ou kapab fè transfè nan tout mond lan. Nou gen pou nou vini avèk videyo pou nou montre w kòman w ap kapab fè transfè de kòb ki sou kont ou pou voye nan lòt peyi. E se yon sèvis ki vrèman, vrèman, vrèman rapid. E nou gen pou nou vini avèk lòt videyo pou kapab montre w kòman w ka fè sa. Kòm videyo a gentan e twò long, n ap kanpe pou jodi an. N ap vini avèk lòt videyo pou ou. Nou swete w pase yon bon, bon, bon fen apremidi oubyen w pase yon bon jounen. Sa pral depan de lè w ap tande w la. Tchaw!